Epi boom! So, n ap di bonswa, salut, bonjou avèk tout moun k ap gen chans gade videyo sa a. E nou te manke m anpil. So, nou pa t gen chans pou poste videyo, nou pa t gen chans al chèche talan pou te ban nou tou. E jodi a tou, se pa talan nou pote ban nou tou. Men, gen yon bagay k ap fè la une, ki se kowonaviris. So, jodi a nou vin fè yon ti pale de kowonaviris avè w. E ki prekosyon w sipoze pran? Anfèt, gen yon pakèt moun ki fè l deja. Men nou wè l fè sans si n fè l tou. Paske si n pa pran prekosyon, m gen lenpresyon menm si w ta fè anpil pridans, ou ta pran prekosyon, ou ta fè tout sa yo di w fè yo, depi l vini pou l pran w l ap pran w. Paske yo di konsa bagay sa ka fè nenpòt 3 zè de tan nan lè a. Sa vle di ke wè menm si ou fè sa yo di w la, ou fè ijyèn jan yo di w pou fè l la, sa vle di ou ka toujou pran l. Men, vo mye n fè l pito. Vo mye n pran prekosyon, vo mye nou fè prevansyon, vo mye nou fè anpil pridans pou sa pa rive, pou sa pa frape pòt lakay nou. Epi tou n ap kontinye priye. Se ke kowonaviris lan se yon epidemi ki ap ravaje tout mond lan. Men le pire se ke li an Ayiti. E nou konn kijan peyi nou an ye. Nou konn kijan n ap fonksyone nan peyi nou an. Se ke nou viv pil sou pil, moun sou moun. A di ke menm mwen menm, m p ap ban nou manti, menm lakay mwen m pa ka rete. Paske depi m rete lakay mwen, menm, m pa santi m alèz. Paske m gentan, sa k nan tèt mwen se pa chita lakay. Paske depi lontan se konsa gason pa ret nan kay. Menm si nou pa di m poko gason, men nou konnen ke fò gentan gen abitid lan. Men, m ap fè efò pou m fè yon ti tan lakay mwen. Menm si m pa konn kilè bagay sa ap fini. Paske m santi, gen moun ki di se la fin du monde. Men pou byen di nou, m pa t kwè nan bagay ki rele kowonaviris lan. Se sa ke, e lè yo vin di m li nan peyi an, li nan peyi m, se lè sa kè m kòmanse kase. Anfèt, m ap di nou konsa, fè tout sa yo di n pou n fè a. Se ke lave men nou, chak lè nou antre, nou te sòti, nou antre lakay nou, lave men nou avèk klowòks, so, savon, tout bagay nèt ou konnen k ap bon pou lave men w, se ke lave men w avè l. Paske, gon pakèt moun, se ojoulejou yo manje. Paske, ann pran pa egzanp ti machann yo. Se ojoulejou yo manje, moun k ap travay nan faktori yo tou, so, fòk y al travay pou yo touche pa kenzèn. Paske yo pa anplwaye, moun k ap travay nan faktori yo pa anplwaye, ouvriye yo pa anplwaye. Sa vle di ke depi yo pa vin travay, yo p ap touche. Ebyen, kisa n pral fè avèk moun sa yo? Prezidan an pale, li konsa ke pou moun yo ret lakay yo jiska nouvèl òd. Men, kisa w ba yo pou yo manje? Kisa w vle yo fè? Ebyen, men, nou vin ak yon taktik pou ou. Nou vin avèk yon estrateji pou ou itilize jis pou w ka fè sa w sipoze fè. Men sa nou pral fè pou mwen. Di nou pral fè pou tèt nou, si nou renmen tèt nou, si n pa vle bay sa frape pòt lakay nou. Paske mwen menm sa fè m di mal pou m tande yon moun, yon ayisyen parèy mwen, so maladi sa arive touye l. Akoz li pa t pran de prekosyon, li pa t fè de prevansyon pou maladi sa. Men jodi a nou vin pale w. So, avan w soti, si se nan lari w prale, eseye mete yon bagay manch long sou ou. Eseye mete yon bagay manch long sou ou jis pou ka evite bagay yo. Men lè w ap antre lakay ou, sa m pral di a petèt fòkè wi, lè n ap antre lakay nou, depi, m te ka di depi devan baryè a, n oblije retire rad sa sou nou pou n pa antre anndan avè l. Mete l yon kote ke lè w fin mete l kote sa, lè w fin antre ou pran l ou tou lave l. Epi lè w fin retire rad manch long sa w met sou a, tou mete l yon kote, epi tou apre sa, pou tou lave l. E lave men nou. E moun ki renmen legim yo tou, moun ki renmen manje fwi yo tou, chak lè nou pral fè bagay sa yo, lave yo avèk dlo trete. E anplis, pa bay moun lanmen, pa pou moun bò machwè, so. Sa di men, ou gen madanm ou, ou pè bo l sou bouch. Ou gen bout kolonn ou men nèg la vin wè w men ou pè ba l lanmen. Sa se yon prevansyon, sa se yon prekosyon w ap pran. So, make sure ke n ap fè tout bagay sa yo. Lave men nou, chak lè nou soti, chak lè nou antre, lave men nou. Ou menm ki sot fè bezwen, lave men w avèk dlo trete. Yo di konsa ke ou sipoze pran 20 segond pou w ap lave men w. Pa di konsa chak 20 segond ou sipoze lave men w non. Ou sipoze pran 20 segond w ap lave men w. Bwè bagay ki anmè, anfèt, fè te asosi. Paske yo te di m kleren an tou, ou pa sipoze bwè kleren an, so m pa konnen men m pa pral di w bwè l paske daprè rechèch mwen, yo di kleren an pa, ou pa sipoze bwè kleren an, paske li pa twò bon pou kò a, lè w ap plede bwè l, w ap plede bwè l, so, men asosi an, li bon pou ou anpil. Te jenjanm, bagay sa yo, bwè yo anpil. Epi tou, make sure ke n ap kontinye priye, menm si pòt legliz yo fèmen, e gon pakèt pastè ki dezòd tou, yo di, yo prezidan rale pou fèmen pòt, pou fèmen tout pòt bagay, pou evite bagay sa yo. Poukisa w oblije ouvè pòt legliz ou menm? Hein? Hein, poukisa w oblije fè l? Èske Bondye, ou pa di se Bondye ki di w pou fè l? Hein? Lè tout sèvant sa yo tonbe malad, tonbe malad, ou pa di, ou nou pral priye pou yo ka, tandike yo te gentan di w men sa pou fè. E pa konsa Bondye ede moun nan non. Bondye ede w, Bondye ede w lè w ede tèt ou. Men si fò w pa ede tèt ou, kouman w vle Bondye ede w? Hein? Ann pran pa egzanp, w ap mande Bondye pou l ba w yon machin, ou pa konn kondi. E ou bezwen Bondye ba w. Lè l fin ba w machin nan, sa w pral fè avè l? Ou pral mete l devan lakay ou? Yo, fò n pran pakèt prevansyon, menm ke m konnen nou kwè nan lapriyè nou anpil, mwen menm tou m kwè nan Bondye. So, relijyon mwen menm se Jezi. Anfèt, make sure ke n ap konprann epi n ap aplike tout sa n sipoze aplike pou epidemi sa k ap fè ravaj la, e se nan tout mond lan. E sa fè m du mal anpil, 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 anpil. Lè m wè frè, sè m yo menm, sou k ap rele, k ap kriye, lè m ap gade nan peyi etranje, sa fè m du bien menm. Men nou menm, nou gentan konn sa davans. Si yo tout, si yo menm, yo te gentan konnen, men sa yo te sipoze fè, gen anpil nan yo ki pa t ap mouri. Men ou menm, Bondye fè w gras. Ou gentan konn tout prevansyon pou fè. Menm ke ou ka fè, ou ka bède fè prevansyon, ou ka bède fè tout sa ou gen pou fè, e sa rive frape pòt lakay ou. Men, vo mye nou fè l ke n pa fè l menm nan. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil, anpil, anpil. So, nou pa gen chans pou nou pote atis, nou pa gen chans pou nou pote nou nouvo talan pou nou paske nou konnen jan peyi a fonksyone a pa rapò de bagay sa k ap fè ravaj nan peyi a, nou pa ka al dèyè nèg la, nou pa ka envite nèg la vin ban nou, vin pwouve talan, sè ke n ap pran ti pasyans avèk chanèl lan ki se Talan Chèche. So, m renmen nou anpil. E pa bliye, pa bliye, pa janm bliye lave men nou. Lave men nou, bwè bagay ki amè. Anfèt, menm ki an Ayiti, yo di gon bagay ki bon se lyann kayiman. Bon, m pa konn si se lyann kayiman, so, m pa vrèman konn non l byen. Men m konnen n ap, m panse n ap gentan wè de kisa m vle pale a. So, pa bliye, sa bon pou nou anpil. Te a, te a, fè te a. Oswa mete l nan dlo, kite l nan dlo a, epi bwè l tanzantan. Si w gen l lakay ou, tanzantan w fè l, se yon prevansyon li ye. Li pa ka trete kowona non, men li ka kont, li ka fè prevansyon pou ou. Li ka evite bagay sa antre nan ou. So, make sure ke n ap konprann e n ap dakò ak tout sa m di nou yo. M renmen nou anpil, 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 anpil. So, ke Bondye beni nou e n ap kontinye priye paske m pa vle okenn nan nou pou bagay sa rive nou. M renmen nou. Ke Bondye beni nou. Epi, boom!